Shalom, shalom, shalom. Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Nou bay Bondye glwa, li menm sèl ki merite glwa, li menm sèl ki merite lwanj. Byeneme, si n ap viv, se gras a Senyè a. Nou konnen advèsè a pa vle wè nou. Men, Senyè a kouvri nou anba gras li, anba zèl li, anba pwoteksyon l. Advèsè a pa ka fè anyen avè nou. Li k ap chache pou l lage nou atè. Men avèk sekou Bondye, li p ap kapab. Nou gon tèm n ap touche jodi a ki enpòtans anpil. Tèm sa, nou pral wè l nan plizyè pasaj nan Bib la, nou pral wè tèm sa jodi a. Byeneme, nou konn wè gen moun, menm si bagay la t ap byen mache, depi l rive ladan l, li bloke, li gate. M ap tounen di sa ankò, gen moun, menm si bagay la t ap byen mache, depi se non l ki rive ladan l, li gate. Sa vle di, gen moun ki gen yon malediksyon k ap swiv li. Oubyen gen moun ki gen yon bagay nan fanmi li k ap swiv li. Nou ta di l lyen familyal. Byeneme, gen de lyen familyal ou genyen k ap swiv ou, ou dwe kraze tout lyen familyal sa yo, tout lyen fanmi sa yo k ap swiv ou a. Si w pa kraze yo, ou ka wè moun ap avanse, men ou menm, ou p ap janm ka avanse. Wi, n ap pran egzanp, gen nan fanmi ou fèt, si fanmi sa te gen yon maladi, ou ka wè maladi sa ap swiv ou. Sa rele lyen familyal oubyen eritaj familyal. Eritaj familyal sa, si fanmi w t ap byen pase, ou ka wè ou menm w ap byen pase. Ebyen, si fanmi w t ap mal pase, ou ka wè ou menm tou, ou vin ap mal pase. Sa vle di ou gen yon lyen familyal k ap swiv ou. Ou gen yon eritaj familyal k ap swiv ou. Pou nou kraze lyen familyal sa yo, nou bezwen mete konfyans nou nan Jezi Kris. Nou bezwen renonse avèk lyen familyal sa yo pou nou kapab avanse, pou nou kapab travèse. Nou pral wè yon egzanp. Nan 1 Kwonik 4, vèsè 10, vèsè 9 a vèsè 10, li di, Te gen yon nonm yo te rele Jabès, nan tout fanmi li, se li menm yo te pi respekte. Manman l te rele l konsa paske li te soufri anpil lè li t ap fè l. Men, Jabès te lapriyè Bondye pèp Izrayèl la, li te di l, Tanpri Bondye beni mwen, ban m anpil tè, kanpe avè m, pa kite okenn malè rive m pou m pa soufri. Konsa, Bondye ba li sa l te mande a. Enben, Jabès te fèt, lè manman Jabès t ap fè Jabès, Jabès te soufri anpil, manman Jabès te soufri anpil, Jabès te soufri anpil. Enben, pandan Jabès ap grandi, li wè kòman paran l, manman l te soufri, kòman l t ap soufri. Enben, li lapriyè Bondye. Wi, li lapriyè Bondye, Bondye pèp Izrayèl la, li mande pou Bondye beni l. Sa vle di, soufrans manman l te pase yo, pou li menm pou l pa pase yo. Se pou rezon sa mwen di w, gen nan fanmi ou fèt, se wè w a wè moun ap pase. Gen nan fanmi ou fèt, se wè w a wè moun pwospere. Gen nan fanmi ou fèt, bagay la mèt t ap byen mache, men depi yo lonmen non w ladan l, li tou gate. Sa vle di, gen yon malediksyon. Gen defwa se yon malediksyon paran nou k ap swiv nou. Bagay zansèt nou yo te fè k ap swiv nou. Oubyen, bagay malfektè te fè pou paran nou yo, pou paran nou yo pa t anyen. Gen nan zòn ou fèt, gen nan fanmi ou fèt, malfektè a fè yon bagay pou paran w pa anyen. E sa l te fè pou paran w lan, li vin ap swiv ou. Menm jan paran w pa t anyen an, ou menm tou ou vin pa anyen tou. Se gade ou wè, ou gade ou wè moun ap pwospere, men ou menm non ou pa ka pwospere. Gen defwa tou, se pa malfektè ki fè l. Gen defwa tou, se kèk bagay nou fè Bondye, nou fè Bondye fache, Bondye modi nou. Wi, Bondye bloke benediksyon nou. Nan plas pou l te voye benediksyon pou nou, li voye malediksyon pou nou. Paske nou pa koute Bondye, nou pa obeyi Bondye. Sa pou nou te fè a, nou pa fè l. Sa Senyè a di nou fè a, nou fè lòt bagay. Sa vle di, sa ka lakòz yon malediksyon nan fanmi lan. Pi devan, n ap wè sa nan fanmi Akab. Bondye beni nou. Jabès te priye Bondye pou Bondye beni l. Li di konsa, wi, Jabès lapriyè Bondye pèp Izrayèl la, li di l konsa, Tanpri, beni mwen. Enben, gen nan fanmi ou fèt, gen bagay malediksyon fanmi k ap fèt, ki k ap swiv ou, se pou lapriyè Bondye, pou Bondye kraze bagay malediksyon sa yo. Wi, Jabès te lapriyè Bondye, enben Bondye te reponn priyè Jabès la. Manman Jabès te fè l nan soufrans, t ap soufri. Men lè Jabès priye Bondye, Bondye beni Jabès. Yo di Jabès se yon moun yo te pi respekte. Poukisa yo te respekte l la? Bondye te beni l. Wi, Bondye te beni l, Bondye te reponn priyè Jabès la. Fanmi li te pòv, Fanmi li te ap pase mizè, fanmi li te nan mizè, men li menm li priye, li di non li pa bezwen lyen familyal pou swiv li. Jabès kraze lyen familyal la. Kòman li kraze lyen familyal la? Li priye Bondye. Sa vle di, sa k pou te swiv li, si manman l te pase mizè, li menm li wè pou lè li pase mizè manman l te pase a, li priye Bondye, di Bondye li pa dakò li pase mizè. Byeneme, gen bagay k ap swiv nou. Se jenou nou pou nou pran pou nou priye Bondye. Gen moman difisil paran nou te pase. Se nou menm ki pou priye Bondye pou nou di non nou pa dakò kondisyon paran nou te pase yo pou nou pase kondisyon sa yo. Moman paran nou te pase pou nou pase moman sa yo. E nou, ou menm tou k ap koute m, ou kapab priye pou pitit ou tou, pou di, Senyè, mizè m te pase, m pa dakò pou pitit mwen pase mizè sa yo. Ou menm tou ka kraze lyen familyal la pou pitit ou, pou di, mizè m te pase, mwen pa dakò pou pitit mwen pase mizè sa yo. Move chemen m te pase, m pa dakò pou pitit mwen pase move chemen sa yo. Move travay mwen te fè, m pa dakò pou pitit mwen fè move travay sa yo. Ou priye Bondye pou Bondye beni timoun yo pou ou. Sa vle di, pou pa kite malediksyon pou yo, pou kite yon benediksyon pou timoun yo, pou pwoklame benediksyon sou lavi timoun yo, pou Bondye beni timoun yo pou ou. Enben, lè nou, Abraram pa t ka fè pitit avèk Sara, sa te swiv Izarak tou. Menm jan Abraram pa t ka fè pitit la, sa te swiv Izarak tou, wi. Lè Izarak vin marye avèk Rebeka, Bib la di Rebeka pa t ka fè pitit tou. Wi, Rebeka pa t ka fè pitit, men Izarak te priye Bondye. Bondye te bay Rebeka pitit. Sa vle di, sa k t ap swiv Sara avèk Abraram nan te vin swiv Izarak avèk Rebeka tou, men Izarak te priye. Sa vin kanpe sou Jakòb, sa pa t swiv Jakòb, ni Ezaou. Ou konprann? Men, sa t ap swiv Abraram nan te vin tonbe sou Izarak ak Rebeka tou. Menm jan Sara pa t ka fè pitit a Abraram nan, Rebeka vin pa ka fè pitit a Izarak tou. Sa rele lyen familyal. Bondye beni nou. Nou, n ap touche yon lòt tèm jodi ankò. Kote Bondye te detwi fanmi Akab. Akab te wa, men li t ap dezobeyi Bondye. Lè l te touye Nabòt pou jaden Nabòt la, Bondye voye yon mesaj bay Jakòb, bay Akab, li di, M ap elimine w, ni ou, ni tout fanmi w lan. Sa vle di, peche Akab la tonbe sou fanmi Akab. Nou wè sa nan 1 Wa 21, vèsè 19. Ann wè sa l di, 1 Wa 21, vèsè 19. Li di, wa di mesaj Senyè a voye pou li. Ou fin touye Nabòt, kounye a, ou soti pou w pran jaden l lan. Apre sa, wa di l ankò, Men sa Senyè a voye di ou, Menm kote chen te niche san Nabòt la, chen gen pou niche san ou, san pa ou tou. Sa vle di, Akab te touye Nabòt pou tè a, Bondye voye di menm jan chen te niche san Nabòt la, l ap niche san Akab tou. E si nou n ap li 1 Wa 21 a kontinye, n ap wè kòman Bondye di l ap detwi fanmi Akab, e Bondye te detwi fanmi Akab vre. Sa vle di peche Akab la tonbe sou tout pitit Akab yo. Sou tout fanmi Akab. Se poutèt sa m di w, gen nan fanmi w fèt gen yon malediksyon sou fanmi lan ki ka swiv ou, se jèn pou w fè, se lapriyè pou lapriyè Bondye pou kraze malediksyon sa. Gon bagay nan fanmi w k ap swiv ou, se priye pou priye Bondye pou kraze sa. Wi, pou kraze sa. Enben, Jabès te priye kraze sa. Enben, pi devan nou pral wè kòman Akab mouri. Lè Akab mouri, lè nan lagè, gen yon sòlda ki ret konsa, li voye yon flèch, flèch la li pran Akab, Akab t ap kache, men te gen malediksyon sou li, malgre li kache, flèch la bije pran Akab. Akab mouri jan Bib la di, jan Senyè a te di a, sa pase konsa tou. Akab te gen 70 pitit. N ap wè sa nan 2 Wa 10 vèsè premye a kontinye. 2 Wa 10, vèsè premye a vèsè 11, w ap wè kòman yo touye tout pitit Akab yo. Wi, nan 2 Wa 10, vèsè premye a 11, w ap wè kòman yo touye tout pitit Akab yo. Akòz peche, premyeman, li koute madanm li, Jezabèl, ki fè l vire do bay Bondye. Anplis, lè l touye Nabòt pou jaden an, pandan l fin touye Nabòt, Bondye voye mesaj ba li, Bondye di, Mi kòman fanmi w ap pase, mi ou menm ak mwen fanmi. Pandan wa Eli ap bay Akab mesaj la, Akab te tris. Bondye di, wè jan Akab tris. Anvan l touye pitit Akab yo, l ap touye Akab anvan. Sa vle di, Bondye vin gen yon ti konpasyon pou li, li di konsa, M wè l tris, m p ap touye pitit yo anvan l mouri. Sa vle di, m ap touye l anvan, pi pou l pa wè jan pitit li yo ap mouri. Ou konprann? Sa vle di, malediksyon Akab la tonbe sou pitit li yo. Sa vle di, m vle di w moman sa a, gen malediksyon familyal, lyen familyal k ap swiv ou, ou dwe kraze yo. Ou dwe renonse ansanm avè yo, ou dwe lapriyè Bondye, menm jan Jabès te fè l la, pou di, M pa dakò pou bagay fanmi k ap swiv mwen. Si papa m te pòv, manman m te pòv. Si papa manman m te gon maladi, papa m te gon maladi, pou maladi sa ap swiv mwen, mwen di non. Si papa m te konn ap bwè kleren, mwen menm m ap bwè kleren. Si paran m te konn ap vole lougawou, mwen menm m ap vole lougawou, non. Kounye a, n ap renonse a bagay familyal sa yo, n ap priye Bondye pou nou mande Bondye pou Bondye kraze lyen familyal sa yo. Wi, espri devèn k ap swiv mwen an, m ap priye Bondye ki sot nan fanmi mwen k ap swiv m, espri devèn ki t ap swiv manman m, ki t ap swiv papa m nan, ki vin ap swiv mwen an, m ap priye Bondye pou m kraze espri devèn sa a pou li pa swiv mwen. Mwen kraze espri devèn sa nan non de Jezi. Espri povrete t ap swiv manman m nan, m ap priye Bondye pou m kraze espri povrete sa, fòs povrete sa, fòs pòv sa, fòs mizè sa, fòs fatra sa k ap swiv paran m nan. M ap priye Bondye pou m kraze fòs mizè sa, pou fòs mizè sa pa swiv mwen. Dyab rasyal sa k t ap pèsekite paran m nan, mwen renonse avèk dyab rasyal sa, mwen kraze lyen sa, lyen sa, mwen kraze lyen sa, o non de Jezi, dyab rasyal sa pa dwe pèsekite m. Byeneme, Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou, gras Bondye pwoteje nou.